latè pandan n ap solisite yon angajman sitwayen pa rapò ak chanjman klimatik la? Se sijè sa nou pral genyen pou nou debat jodi a nan kad ribrik abityèl nou ke nou genyen chak semèn avèk biwo kominikasyon Meri Dèlma. Jodi a nou genyen avèk nou yon pèsonalite ki pase de prezantasyon, se agwonòm Jean Wisnel Etienne. Agwonòm Jean Wisnel Etienne se enjenyè an agrikilti, spesyalis an agwoekoloji e agrikilti familyal, ki pral pèmèt nou konprann enpak chanjman klimatik la genyen sou kominote a e kòman nou dwe fè fas ak li. La, agwonòm Jean Wisnel Etienne, la ou prezante ou sou plizyè chapo. Piske ou gen yon espesyalite nan chanjman klimatik, piske se sijè nou jodi a, donk èske ou kapab di piblik la kisa ki chanjman klimatik la e osi ki enpak li gen sou mond lan? Wi. Alò fò m di w, Wideline, kounye a, de nos jours, depi w ouvè nenpòt liv, ou wè chanjman klimatik. Dayè, li pa yon sekrè, menm timoun kounye a, depi w ouvè liv yo kounye a, ou wè y ap pale de chanjman klimatik, ki fè m yon ti kras sipri anpil fwa. E menm nan seri de fakilte ki pa gen anyen pou wè avèk agwonomi, lòt fakilte mentnan ou wè y ap pale de chanjman klimatik. Kisa k chanjman klimatik la? Se yon modifikasyon klima, m kapab di gen moun ki menm regle li deregle menm, ki vin pèmèt nou kapab gade deregle a. Moun kapab fè sa, men tou gen dwa se, lè m di moun, aktivite moun, oubyen aktivite imèn, jan n kapab di l la, atravè petwòl yo, seri de bagay n ap fè, pil dizèl n ap itilize yo. Byen antandi, Ayiti lwen, lwen, wi, tout sa n ap di a la. Men Ayiti ap viktim konsekans lan. Ki vin pral pèmèt tanperati a deregle, li vin pral pèmèt gen de kote ki te konn fè fre, ki gen dwa vin fè cho. Gen de kote ki te konn fè fre tou, ki gen dwa vin fè pi fre. E gen kote ki te fè cho, ki gen dwa vin fè pi cho. E lòt bagay ankò ki gen nan kesyon chanjman klimatik la, lefè ke nou t ap pale de modifikasyon klima oubyen deregle a, li vin pral pèmèt gen de peryòd kote li te konn fè anpil lapli, li pa fè lapli. Egzanp, ane a la, nou konnen mwa dout se yon mwa lapli, e ou gade efektivman li fè mwa dout la ou pa wè lapli. E m te sezi wè, youn nan dat ke m kapab di m ap veye depi 2009, 2008, kote ke chak 15 out li toujou fè lapli, m te sezi wè ane a 15 out li pa t fè lapli. Wi, tankou gen moun ki te ap plenyen de sa tou, tankou gen de mwa ki konn fè pli fre, epi lè w gade w wè chalè la te vrèman entans pandan peryòd sa yo. Kounye a mentnan peyizan yo, ann di peyizan, moun k ap fè agrikilti yo, kòman yo konn konprann chanjman klimatik la? E nou kapab pran, pa egzanp, yon kanpay ki rele kanpay prentan. Kanpay prentan, se yon kanpay kote ke peyizan an mete manje nan tè, jeneralman mayi, ariko, ariko a e pwa nwa, oubyen pwa, epi ki pral rekòlte nan yon peryòd, pa egzanp, aprè 6 mwa, tou depan de sa yo mete nan tè a, genyen tou pou 3 mwa. Epi lè w gade wè kanpay prentan, jeneralman ministè agrikilti avèk leta ayisyen an jeneral konn ap prepare pou 21 mas la, sa konn rive, ou konn wè, yon mwa aprè, e premye gout lapli nou konn pral jwenn pou lan kanpay prentan konn kòmanse premye me. E poukwa pa aprè premye me. Donk, tout sa yo, se karakteristik chanjman klimatik la. E ou vin konn jwenn tou, konn gen yon sechrès egzajere. La, n ap pale de Ayiti, n ap pale de kòmsi kòman nou kapab kòmanse wè chanjman klimatik an Ayiti, men nan lòt peyi tou, pa egzanp, w ap wè nan mond lan la, Itali ap plenyen de yon kesyon sechrès, w ap wè gen de kote, pa egzanp, End, w ap tande l di w tanperati a ekstrèmeman wo, pou yon tanperati ap rive a 45, 50 degre nan peyi End, Chin, ou imajine w kòman yon moun pral viv nan tanperati a 45 degre. Nou menm an Ayiti, tanperati a konn rive a 38, 39 degre, ou konn wè kòman l ekstrèmeman cho. Se raman tanperati a rive a 40 lakay nou. E m konn verifye tanperati a pa konn 40, si l konn 40 se raman. Men 38, 39 degre Celsius kanmenm, se ekstrèmeman cho, ekstrèmeman egzajere. Donk w ap viv yon peyi ki gen 45, 50 degre. Donk ou konn wè moun konn ap mouri nan peyi sa yo. Èske nou resanse ka moun ki mouri chalè an Ayiti? Non, petèt ke tansyon moun nan, tansyon l monte. Petèt lè l fè ekstrèmeman cho, yo mande w pou veye moun ki, kòman yo di, asmatik, veye moun ki plizoumwen aje yo, veye timoun piti yo, oubyen anpil, vwala. Men. Men pandan se tan, pandan w ap pale de sa tou, li fè enpak sou sante, sou sante moun nan. Èske MSPP li pa, m pa tèlman wè ke gen yon kanpay ke yo fè sou sa pa rapò avèk jan chalè a li vini kounye a? Vwala. Donk, chanjman klimatik, li gen enpak sou agrikilti, sou sante moun menm, pa egzanp, e se vre etid poko konfime sa a 100%, ke kowonaviris la se enpak chanjman klimatik li ye. Bon, rete pou lòt etid fèt pou nou konfime efektivman èske chanjman klimatik la, èske kowonaviris la, se pa chanjman klimatik la, men gen de maladi, pa egzanp, ke nou kapab viv, ou kapab wè se chanjman klimatik la ki fè l. Mentnan, chanjman klimatik la vin pèmèt li vin pi cho. Li vin fè pi cho. Li vin fè pi cho, vin gen plis sechrès. Nou ka kole sou dwèt nou de twa grenn endistri n genyen, e menm la ankò endistri nou yo pa polye vrèman jan endistri lòt peyi polye, men nou te bliye si mond lan se yon sèl li ye. On dezòd ou fè la a, li ka reponn jis Etazini. On dezòd ki fèt jis ann Ewop, li ka reponn jis la. Egzanp, ou konn tande moun yo ap pale de brume de sable. Kote ke sab k ap sot jis Sahara, k ap vin la Ayiti. E, si w fè eksperyans lan vre, sè vrè, nan peryòd y ap pale de brume de sable la, si w fè yon ti tan kanpe, ann di nan yon espas ki pa gen pousyè, si w pase men w vre, w ap santi sou kò w, w ap santi efektivman gen ti pousyè. Wi, je nou konn brile nou tou, moun nan li konn pa ka sipòte li. Men kòman bagay fè soti jis ann Afrik pou li ateri? Nan mwen bagay fè moun yo poze kesyon, kote w soti pou w pa soti jis ann Afrik pou l ateri jiska Ayiti? Vwala. Donk, peryòd sa, donk, yon fason pou n montre w, yon dezòd ou fè ann Ayiti, li ka gen konsekans kèlkeswa kote nan mond lan, m pa menm bezwen di w pou Repiblik Dominikèn, pou Etazini ki a kèlke, a 45 minit, tankou jan moun yo renmen di, de nou. Donk, fòk nou adapte nou. Donk, mwen byen kontan nan yon meri tankou meri Dèlma pou efektivman nou pale de kesyon chanjman klimatik paske m jije meri yo manke angaje an swa nan kesyon chanjman klimatik. Pa egzanp, gen de aktivite ki fèt chanjman klimatik atravè lemond. Ou wè pa egzanp, de gran meri, meri de Bordeaux, meri Paris, ap patisipe, e lakay nou pa egzanp, ou pa wè angajman meri yo. Donk nan sans sa a, m te toujou ap reflechi a aktivite pou nou fè, efektivman pou meri yo enplike, pou meri yo angaje, pou meri yo pran konesans de kesyon chanjman klimatik la. Ou pral di m, men poukisa yon meri bezwen konnen kesyon chanjman klimatik? Ann di pa egzanp, li fè ekstrèmeman cho. Nou pral bezwen adapte ak kesyon chanjman klimatik la. Donk, pou w konstwi, ou gen otorizasyon lameri. E pa sa? M nan meri de Pòtoprens, e m nan meri Dèlma. Pou gen konstriksyon ki fèt, fò m gen otorizasyon lameri pou m konstwi. E mentenan, atravè otorizasyon lameri pral ban mwen an, meri a ka gen dè ekspè an kesyon chanjman klimatik ki pral verifye èske kay m ap fè a vrèman kapab adapte a kesyon chanjman klimatik la. Adapte pral vle di èske nan peryòd ete, gen ase sifizaman dè ki rantre nan espas la, kote ke lè tanperati a fè 38 degre efektivman, m kapab mwen cho pa rapò a jan konstriksyon te konn fèt avan. Donk, èske w wè enpòtans yon meri tankou meri Dèlma nan konstriksyon, lè n ap pale de kesyon adaptasyon chanjman klimatik. Se tankou n t ap pale de adaptasyon chanjman klimatik nan agrikilti tou, pa egzanp. Gen de tip agrikilti menm ki kapab adapte a kesyon chanjman klimatik la. Pa egzanp, nou t ap pale de kesyon agwoekoloji. Bon, kòm nou nan ke meri Dèlma, donk ann plis gade kòman meri a kapab adapte a kesyon chanjman klimatik la. Donk, ou anndan komin nan, anndan komin Dèlma lontan. Wi. Donk, ou wè jan komin nan bouje. Donk, e dezyèm kesyon ke m ta renmen poze w, ki enpak espesifik e chanjman klimatik la kapab genyen sou komin nan? Wi. Enpak espesifik chanjman klimatik la kapab genyen sou komin nan, e lè w pran yon komin tankou Dèlma, pa egzanp. E Dèlma ki, pa rapò a lòt komin yo, Dèlma yon ti kras, e tou depan de ki bò nan Dèlma, yon ti kras nan wotè yo, ou pral wè, mwen m konn sezi tande yon moun, pa egzanp, nan Dèlma 83 k ap di, o, l fè cho! Pa kont, yon moun, pa egzanp, ann di ki nan plenn nan, pa egzanp, ann di ki Taba, e k ap di l cho, e avan sa, Dèlma te ka fè pi fre, sa k fè sa, paske Dèlma, yon ti kras, tou depan de Dèlma m ap pale, wi, Dèlma 83, Dèlma 95, vwala, li yon ti kras pi fre. Kounye a, w ap vin wè Dèlma fè ekstrèmeman cho. Ou vin jwenn kounye a gon yon tandans, se vre ensekirite a ka fè tandans lan pa kontinye jan l te ye avan, ou gon tandans kounye a dòmi sou do kay. Sitou nan peryòd ete. Ann di w ap wè depi l kòmanse fè me, jiska m kapab di oktòb, novanm, w ap wè moun yo e sou do kay yo dòmi. Sa k fè sa? Paske l fè ekstrèmeman cho. E moun yo konn di, bon, ann serye, nou nan yon peyi ekstrèmeman, bon, ann di yon peyi an devlopman, m ta pa di yon peyi pòv, men ann di pito yon peyi an devlopman, jan Nasyonzini renmen di l la. Sa vle di, se pa tout moun, tankou nan peyi an Frans, pa egzanp, lè l fè ekstrèmeman cho, moun yo gen kapasite bezwen met nan kay yo. Ann di, lè l fè ekstrèmeman fwa, moun yo gen kapasite pou y achte chofaj, mete l lakay yo ki va pèmèt tanperati a plizoumwen. Gen bagay ki pral fè, ki pral fè anpil. Tankou mwen menm, pandan peryòd yo la, peryòd chalè yo, chalè la, w ap gade, malgre m chita, m al pran pou m al pran van, m al chache yon è pa rapò avèk chalè ki gen anndan, mwen oblije pran yon bagay pou m ap vante. Alòske gen van, van ap vante, epi mwen menm, li fè cho anpil, epi mwen menm ap, gon moun ki di, o, ou nan lè li, epi w ap fè van, kòm di, bon, m pa ka konprann kòman nivo chalè sa, kòman li fèt. Wi, avèk konsèy m te ka pote pou meri a, wi, kòman m ta bay, e pou meri yo, sitou meri Dèlma, plis angaje nan kesyon chanjman klimatik. Chèche kowoperasyon avèk lòt meri k ap lite nan kesyon chanjman klimatik. Pa egzanp, meri Dèlma ka fè patenarya avèk meri Bòdo, pa egzanp, pou fè dè fòmasyon. Se vre, nou gen kad ase ann Ayiti ki ka fè fòmasyon pou meri yo nan kesyon chanjman klimatik, wi, men ka gen yon patenarya ganyan-ganyan ant meri Bòdo, egzanp, m pran egzanp Bòdo, li ka nenpòt meri nan Amerik Latin nan tou, li ka nenpòt meri nan Amerik di Nò. M site Bòdo a paske m fòme an Frans, sa sòti nan bouch mwen, men sa pa vle di efektivman se meri Bòdo ke nou oblije pran. Nou ka pran nenpòt meri ann Afrik tou ki abitye jere sa, oubyen nou fè yon patenarya ganyan-ganyan pou n al gade kòman meri, pa egzanp, Dakar avèk meri Dèlma kapab met tèt yo ansanm, fè yon patenarya pou n lite kont chanjman klimatik la, oubyen pou n adapte ak chanjman klimatik la nan 2 peyi yo, oubyen nan 2 komin yo, m vle pale de Dakar avèk Dèlma. E kòman sa pral fèt? Se eseye adapte. E youn nan bagay pou n adapte a, fòk meri a fè adaptasyon an a plizyè nivo, sitou nan kesyon konstriksyon yo, konstriksyon mezon yo. Bon, Dèlma se yon komin ki kapab di ki konstwi, men m pa konn si gen konstriksyon ankò k ap fèt nan Dèlma. Men m panse meri yo dwe angaje nan kesyon konstriksyon nan komin nan pou gade kòman konstriksyon sa yo kapab adapte a kesyon chanjman klimatik la. Sa mande gen espesyalite, sa mande pou meri a angaje nan voye moun al pran fòmasyon nan lòt peyi, si efektivman nou ka gen fòmasyon ann Ayiti. Si nou genyen, se voye moun al pran fòmasyon an ann Ayiti nan kesyon chanjman klimatik pou vin pote sipò a meri a. Nan ka ou pa gen moun, ou pa gen espesyalite ann Ayiti, se pou meri Dèlma a, nenpòt lòt meri nan peyi a angaje nan fòme dè kad, voye yo al pran fòmasyon nan lòt peyi sou kesyon chanjman klimatik e tounen vin bay sipò nan meri a menm nan kesyon chanjman klimatik, sitou nan adaptasyon, e kay nou yo dwe adapte a kesyon chanjman klimatik. Ou gen yon espesyalite nan chanjman klimatik la, konsa pou ou ka bay. Wi, mwen ouvè, mwen ouvè a meri Dèlma, meri Taba, nenpòt meri nan peyi mwen, nenpòt enstitisyon nan peyi m ki mande m sipò m, kèlkeswa jan sipò a ye, benevola, pa gen pwoblèm pou m pote sipò m bay peyi m nan kesyon chanjman klimatik. E dayè, m toujou di kèk, ann pran egzanp youn nan aktivite ki fèt sou chanjman klimatik, ki toujou fèt nan fen ane a, ki se COP yo. COP yo, paske atravè konferans de Rio, se de konferans ki te fèt sou kesyon chanjman klimatik, kote ke mond lan dakò gon bagay ki rele chanjman klimatik, kote ke nou tout dwe met tèt nou ansanm pou nou lite kont li. E konferans yo toujou ap kontinye ap fèt, e gwo konferans ki pral fèt la, 12 novanm, si m pa twonpe, e m pa raple m byen, men e pandan mwa novanm lan, l ap fini fen novanm. Raple m, konferans, konferans, konferans ki ap fèt sou. Alò, nou rele l konferans, se de negosyasyon, se de negosyasyon sou klima. Negosyasyon a plizyè nivo. Gen de negosyasyon, gran peyi yo di, men kisa y ap fè yo menm pou yo gade kòman yo kapab limite gaz a efè de sè k ap bay pwoblèm, k ap detwi klima a. Sa e gran peyi yo. Mentnan, nou tou, kòm peyi ki pa koze pwoblèm, paske youn nan bagay nou vle, nou vle, nou te bliye di sa nan debi emisyon an, nou se katriyèm peyi ki pi vilnerab nan kesyon chanjman klimatik. Sa vle di kisa? Si w pran de twa peyi ann Afrik, e premye a, m pa raple m kiyès ki premye, nou se katriyèm peyi. Pa katriyèm peyi nan rejyon an non. Katriyèm peyi nan mond lan. Se pa yon sekrè, w ap wè nenpòt ti lapli ki dega l fè nan yon peyi tankou Ayiti. Se sa k fè m ap poze tèt mwen kesyon, èske efektivman vag de chalè w ap gade a pa gen moun ki mouri? Bon, poko gen etid ki fèt, M panse yon ministè tankou sante piblik dwe panche sou sa pou gade si efektivman pa gen moun ki mouri ak vag de chalè sa yo 3, 4 dènyè ane k pase nan peyi a. Se jan w di a vrèman pa gen yon rechèch vrèman ki fèt sou sa. Paske lè w ap gade lè tansyon moun nan monte, paske moun nan li fè yon stroke, donk se chalè a ki pwovoke l. Donk se rechèch ki pa fèt sou sa. Meri yo, ke se swa meri Dèlma, pa ka rete nan yon kwen pou kò yo. Pa gen konba k ka fèt pou kò. Dayè, gen dè negosyasyon k ap fèt nan entènasyonal la pou Ayiti jwenn kòb pou lite kont chanjman klimatik, pou adaptasyon. Gen yon fon vè pou klima, pa egzanp, yon fon konsa. Donk, kòm yon meri Dèlma, yon gwo komin ki viktim de kesyon chanjman klimatik, epi meri Dèlma mete l akote, li pa mete l nan espas, nan diskisyon, nan negosyasyon pou l al dèyè kòb sa a tou li menm, pou l mete, pou l rezoud pwoblèm chanjman klimatik la nan komin li. M pran egzanp pou meri Dèlma, m te ka pran l pou nenpòt lòt meri Taba, pa egzanp. Donk, ki pi bon pratik ke w kapab sijere abitan yo nan komin nan pou amelyore angajman kominotè nan inisyativ pou lite kont chanjman klimatik la? E abitan komin yo dwe angaje, m pale de pwofesyonèl yo sitou, rejwenn abitan yo. Lè m di pwofesyonèl yo, pa egzanp, anpil fwa nou gen tandans panse chanjman klimatik konsène agwonòm. Non, chanjman klimatik pa konsène agwonòm sèlman. Chanjman klimatik konsène tout moun. Dayè, ou sot ap di w cho, se pa agwonòm yo k cho sèlman. Se pa vre? Sa vle di fòk gen peyizan ki enplike nan batay la, fòk gen jounalis. Dayè, nou gen mikwo e nou ka fè tout moun tande. Lè n bezwen fè yon bagay ki mal, li pase rapid. Men lè n bezwen fè yon bagay ki byen tou, m sigjere nou itilize mikwo sa a pou n fè byen tou. Donk, nou gen jounalis yo, nou gen sosyològ yo, nou gen psikològ yo. Poukisa tout moun sa yo, pa egzanp, antwopològ yo tou? E dayè, pi gwo, m kapab di, mouvman ki fèt nan monn nan, sou chanjman klimatik, se pa agwonòm yo ki fè l. M pa di agwonòm yo pa itil anyen non, e pa sa m vle di. Men yon fason pou m montre nou, pa rete fokalize sèlman sou agwonòm yo, men ann gade nou menm kòm sitwayen, ou menm kòm sosyològ, ou menm kòm psikològ, ou menm kòm antwopològ, ou menm kòm agwonòm, ou menm kòm ekonomis tou. Pa egzanp, yon ministè tankou ministè finans, m panse lè l ap gade bidjè a nan fen ane, lè yo voye bidjè a ba li, e pou l ta di, men kote plas adaptasyon, atenyasyon chanjman klimatik nan bidjè a, avan l apwouve seri de bidjè. On ti mesye bò lanmè yo, pa egzanp, bon fason pale, m vle pale de palman an. Ebyen, lè Leta santral voye bidjè a bay palman an, palman an ta sipoze di, men kote plas adaptasyon chanjman klimatik nan bidjè a? Pa konprann? Se yon fason pou montre w chanjman klimatik konsène tout moun. Meri yo tou, pa egzanp, kòm sitwayen angaje mwen menm, m gen pou m kot vin kot meri a, pou m di konsa, a, majistra, oubyen m pa konnen nenpòt moun nan meri a, nan travay mwen pou m di, a, m pa konprann non. Gon chanjman klimatik k ap pale nan mond lan, nou kòmanse wè rezilta yo. Si w rive nan seri de kote nan komin Dèlma, w ap tande popilasyon ap pale de chanjman klimatik. Men, meri a tou gen de travay li dwe fè. Wi, fò l al dèyè lajan. Sèt, men gen lajan disponib tou wi. Fò meri a mete resous nesesè pou lajan ki disponib nan adaptasyon chanjman klimatik la al dèyè kote lajan ye a. Ou konprann? Wi, Leta santral pral dèyè, men atravè ministè anviwònman, ministè agrikilti, planifikasyon, eksetera. Men, meri yo tou, m pa dakò jan meri yo konpòte yo, mete yo aleka nan lit kont chanjman klimatik k ap fèt ann Ayiti e poukwa pa nan mond lan, an konparezon avèk lòt meri nan mond lan, w ap wè jan yo konpòte yo pou efektivman yo batay kont chanjman klimatik. Meri yo ka fè dè konferans deba, tankou jan w ap fè a, envite dè espesyalis vin eksplike sa k chanjman klimatik la. Envite espesyalis nan kesyon chanjman klimatik tou, lè gen de travay, pwojè n ap ekri tou pou efektivman ba nou kout men. Ale nan lekòl yo tou, pa egzanp, youn nan kote ankò meri yo ka ale, se al nan lekòl yo di bon, li fè ekstrèmeman cho, sitou nan mwa jen, jiyè, ban m garanti ke espas sa nou gen la a p ap pèmèt timoun yo tonbe kriz, timoun yo cho ekstrèmeman pandan peryòd chanjman klimatik la. Donk ki konpòteman yon moun ta dwe adopte pandan peryòd chalè la? E konpòteman li, li a plizyè nivo, tankou jan m te di w, a plizyè nivo. Mwen menm, yon konpòteman m kapab adopte pou m lite kont chanjman klimatik la, se al sansibilize moun ki pa gen enfòmasyon an. Ke lè m di moun ki pa gen enfòmasyon, pa egzanp, m ka fè sansibilizasyon an nan meri a, pa egzanp, pou m di meri a men ki konpòteman yo ka genyen pou jwenn kòb pou chanjman klimatik la. men ki konpòtman nou ka genyen pou n al sansibilize popilasyon an. Paske menm jan popilasyon an kontan lè n ap fè wout la, sa vle di nou rive jwenn popilasyon an. Paske si w parèt Dèlma la, w ap wè popilasyon an di, a, meri Dèlma, meri sesi, meri sela, fè anpil wout. M tande l. Menm jan tou, m ta renmen tande popilasyon an k ap di, a, m wè meri Dèlma ap fè yon travay la nan kesyon chanjman klimatik la. Se yon bèl travay wi meri Dèlma ap fè la. Ou pa konprann? Li t ap bèl tou. Sa vle di wè kòman meri a ka enplike. Meri a ka enplike tou nan lekòl yo. Fè dè konferans deba, fè dè aktivite. Tankou m konnen meri a ap fè fwa la. Nan kesyon chanjman, se vre pandan fwa la ap fèt, pa egzanp, yon dènye fwa ki te fèt avèk yon konfrè m. Wi, fwa t ap fèt sou kesyon agrikilti, m te wè ekspozisyon, bèl pwodui. Tout sa yo, meri a kapab fè yo tou pou lite kont chanjman klimatik. Fè dè modèl de konstriksyon, fè ekspozisyon pou yo, fè moun ki gen espesyalite nan sa menm, montre popilasyon an kòman l ka konstwi yon lòt jan oubyen adapte konstriksyon l te deja genyen yo yon fason pou lite kont chanjman klimatik la. Men meri a tou, gon travay m pral mande l ede m fè tou nan lite kont matyè plastik yo, pa egzanp. Pa egzanp, lè w gen yon leta santral ki di moun pa manje nan stiwofam, stiwofam yo se bwat anbwate yo. La, meri a tou, pandan l ap fè bèl wout, pandan l ap pwòpte atè a, men lè l wè l ap pwòpte, l rankontre avèk yon pil plastik, yon pil asyèt manje yo, stiwofam yo, meri a sipoze di, a, gon lòt travay ki pou fèt la wi. Paske li pa ka chak lè m di moun yo di m gen fatra nan lari a, chak lè moun yo di m kanal yo bloke, kisa m gade m wè k bloke kanal yo, se pwodui stiwofam yo. Gon konba pou mennen tou, paske ministè anviwònman sòti arète deja ki di pwodui sa yo dwe entèdi nan tèritwa a. Alòske yo toujou la an sikilasyon. A, men meri a wè yo lè l al pwòpte kanal yo. Menm lè m pa pral di kat meri a dirèk nan pwòpte kanal yo, men gen enfòmasyon ou jwenn, men kisa k bouche kanal yo. Donk la, meri a ka fè entèvansyon tou. Nan seri de moun k ap vann nan matyè plastik yo, nan antrepriz ki nan meri a, pou di bon, ou pati sou yon prensip polyè peyè. Donk oke, ou deside matyè plastik la pou fè, ebyen ou responsab sou chak matyè plastik m jwenn nan lari a pou ban m yon kòb. M pa konnen kòman, gen konsiltasyon k ka bay pou n eksplike kòman meri a kapab ede kesyon matyè plastik yo. M panse nan yon pwochèn emisyon nou kapab gade kòman meri yo, meri Dèlma, meri Taba kapab lite kont fenomèn sa a e lite tou kont kesyon chanjman klimatik la ki se yon fleyo mondyal. Se pa sèlman ann Ayiti n ap reflechi ak kesyon chanjman klimatik. Dayè m sot di w nan fen ane a la pral gen de negosyasyon entènasyonal menm sou kesyon an e gen konba ki kòmanse nou kòmanse genyen. Pa egzanp, gen yon konba sou kesyon fon vè ki te genyen, nou gen yon konba sou kesyon pèt e domaj. Pèt e domaj la, ki sa l ye? Se ofèt yon peyi tankou Ayiti ki pa, m kapab di, fè bagay ki kapab pèmèt nou viktim de chanjman klimatik la, epi peyi a viktim. Donk, e tankou jan n tande pale de reparasyon, ou konn tande pale de reparasyon pou esklavaj, ebyen pèt e domaj la se prèske menm lojik la. E nan dènye, 2 dènye kop ki sot fèt yo, gen dè avanse ki fèt, e la a mentnan gen mekanis k ap fèt pou gade kòman kòb sa ap vini pou kesyon pèt e domaj la. Mentnan lè w pran yon kòb ki pral vini yon gran komin tankou komin Dèlma, yon gran meri konsa, epi pou yon kòb k ap vini sou pèt e domaj, yon kòb k ap vini sou fon vè pou klima, ki se de batay, m mennen batay la m nan komin nan. Gen lòt moun ki nan komin nan ankò ki mennen batay la, epi pou wè meri Dèlma pa vin nan kòb sa a pou fè de pwojè pou ede nou lite kont kesyon chanjman klimatik la. Donk la, m ap mande meri Dèlma fè yon ti souke kò l, lòt meri yo, meri Taba fè yon ti souke kò. Bon, lè ti souke kò, fason pale, pa krache m krache sou travay ke meri a fè non, men kòb sa a meri a pa gen dwa kite pou l pa jwenn ladan. E pa pou l jwenn pou l achte zo reken, Land Cruiser non, pou envesti nan kominote a, pou pèmèt kominote a kapab jwenn solisyon a kesyon chanjman klimatik la. Donk la, nou vrèman edifye sou sijè nou jodi a. Donk si w ta gen yon dènye mesaj, se kisa pou l t ap ye? Dènye mesaj m t ap ye, se m genyen, se pou meri yo an jeneral. Paske mwen nan meri, mwen nan meri Dèlma. Men mesaj la m p ap voye pou meri Dèlma sèlman, m ap voye pou tout meri yo. Sitou meri Pòtoprens, meri Taba, meri Dèlma, meri Petyonvil. Mwen m site, yon fason pale, m di gwo meri yo. Byen ke mwen menm m gen yon travay m ap fè, kòman m kapab gade ki yon fòmasyon m ap chèche finansman pou m fè pou meri yo. Pou meri yo gen de kad byen fòme nan kesyon chanjman klimatik, pou fon vè sa n ap pale a, kòb sa disponib pou meri a konn kòman pou l al dèyè kòb sa. Gen de espesyalis menm pou l ekri pwojè, pou. pou l al dèyè kòb la, pou l konnen ki kritè ki genyen pou jwenn kòb sa a, epi gen de espesyalis menm ki la pou sa, pou al dèyè kòb la, epi lè kòb la vini efektivman, pou l pa fè lòt wout non, pou l fè wout ke l dwe fè a vrèman rete nan kominote a. Donk, m ap mande meri yo, eseye retire kò nou nan kwen nou mete tèt nou an. Mete tèt nou deyò. Ou konprann? Gen de negosyasyon k ap fèt sou kesyon klima. M mande pou meri Dèlma, meri Taba, meri Petyonvil, meri Pòtoprens prezan nan negosyasyon yo. Meri Pòdepè tou. Ou konprann? Meri Ansavo, meri tout komin yo. Chèche patenarya avèk lòt meri k ap fè konba tou nan seksyon an, nan domèn nan. Chèche patenarya avèk lòt meri tou k ap chèche lajan. Pa egzanp, ka gen yon bagay, yon domèn ou pa gen konpetans ladan, men ann pran pa egzanp meri Venezyela, meri Karakas pa egzanp, ann pran meri Repiblik Dominikèn, m pa konnen, meri Bòdo, meri Dakar, nenpòt meri ka ede w e chèche, nou fè yon patenarya ganyan ganyan, epi n al dèyè kòb la, o pwofi de kiyès? O pwofi de komin Dèlma. E si se meri Taba ki jwenn li, o pwofi de komin Dèlma. Lè sa a, Ayiti ap jwenn nan kòb la nan tout domèn. Paske tank gen plizyè moun ki bide, enstitisyon entènasyonal, enstitisyon lokal, ministè anviwònman, ministè planifikasyon, ministè agrikilti, men meri yo pa ka rete. E m t ap mande Leta santral, m pa konn si l gen tout pouvwa sa, voye je gade meri yo. Meri yo, e menm rive nan pi ba seksyon yo tou, moun ki nan seksyon, kòman yo rele ankò? Kazèk, azèk. Paske yo menm yo tou pre peyizan yo tou, fè kesyon chanjman klimatik la rive nan zòrèy moun sa yo, fè yo enplike menm nan konba, fòme yo pou tout jan. Pa egzanp, lè meri a wè, lè yon kazèk wè tèl moun ap fè yon bagay, li di non, avèk kesyon chanjman klimatik la, m pa t ap panse yo fè sa wi. Mwen m kòmanse fyè wi. Lè m rive nan milye riral, lè m tande yon peyizan ap di, a bon! Se chanjman klimatik la, yon lòt bagay li ye, men sa l fè, li fè cho. La wè pou travay m kòmanse fè. Wi, gen anpil travay ki dwe fèt. Men m ap pi fyè toujou wi. Yo kòmanse aksyon avèk. Wi. Men m ap kontan tou lè m wè yon kontribyab meri Dèlma ap pale de kesyon chanjman klimatik la. L ap di, o! Meri a, majistra a, wè lè w ap fè wout la, panse ak kesyon chanjman klimatik la pandan w ap fè wout la wi, paske sa ka rive pi devan, wout sa nou pèdi l akoz de konsekans chanjman klimatik la. Pa egzanp, yon gwo lapli ka pèmèt meri a fin fè yon bèl wout epi lapli a kraze l nan espas yon ti tan. Donk, ann mande meri yo plis enplike nan lit kont chanjman klimatik la. Agwonòm Jean Wisnel Etienne, Biwo kominikasyon Meri Dèlma remèsye w pou tan ke w te akòde nou, paske la nou trete yon bèl sijè. Wè, chanjman klimatik se yon bagay ki daktyalite. Donk, ou se enjenyè d'agrikilti, spesyalis de l'agroécologie et agriculture familiale, epi ou gen mastè an agroekoloji. Se mwen pou remèsye Wideline, men remèsye tout staff kominikasyon Meri Dèlma, men remèsye tou tout ekip Meri Dèlma k ap fè yon bon travay, menm k ap nan domèn chanjman klimatik la, m poko satisfè non, men m satisfè an gwo de travay k ap fèt nan komin nan. M satisfè an gwo de travay. Wi, m satisfè an gwo de travay k ap fèt nan komin nan. M jwenn bon rezilta. Se vre ap toujou gen kritik. M pa pral di ke tout est bon dans le port, gen kritik. Mwen salye majistra tou k ap fè bon travay, mwen salye tout ekip teknik meri a. E vwala, m remèsye nou pou ti tan nou ban mwen pou m pataje avèk, e kapab di kontribyab Dèlma yo oubyen tout abitan Dèlma nan kesyon chanjman klimatik. E mentenan, rete nou menm pou efektivman meri a li angaje vrèman nan lit kont chanjman klimatik. M pa panse se yon emisyon nou pral fè pou mete l byen bèl sou YouTube, men se yon emisyon k ap pèmèt nou kontinye travay kesyon chanjman klimatik la nan yon meri vrèman ki angaje nan tout domèn. Li pa yon meri k ap fè bèl wout, k ap di moun yo peye, k ap bagay, men n ap yon meri k ap konbat plastik, n ap yon meri k ap lite kont chanjman klimatik, n ap yon meri vrèman k ap angaje nan tout domèn, jan l kòmanse byen fè l nan domèn li ye yo. La mwen tèlman aprann, mwen te ap note wi, m t ap note gen bagay ke m pa t konnen, ke m aprann jodi a, e popilasyon an tou li edifye pa rapò avèk tout enfòmasyon sa yo. Donk, li ta posib si ba yon pwanye de men, li pa yon ti pwoblèm. Mèsi Wideline, mèsi a tout staff kominikasyon Meri Dèlma, mèsi an patikilye avèk majistra Dèlma. Se yon plezi pou m te avèk ou jodi a. Biwo kominikasyon Meri Dèlma remèsye w pou tan w ak fidelite w ou te akòde nou. Nou ba w randevou pou trè byento. An nou pran swen planèt tè a paske avni l depann de nou.